Hi guys, sak pase, sak pase, ou konn sa l ye deja. Nigga Show ateri lakay ou, sèt fwa si nou nan lari an. Nou pran lari pou n al chèche enfòmasyon e konfimasyon pote ba ou aprè ensidan ki te pase dimanch lan o nivo Balaona kote ke yon machin ayisyen ta pral fè aksidan e sa ta pral ba nou anviwon 6 mò. Rapid vit nou pral pase kay youn nan viktim yo ki se yon dam ki te nan machin nan e ki arive pèdi mari l tou. Ann al swiv kòman sa te ye. Madam n ap salye w, n ap di w bonjou e nou remèsye w dèske w te aksepte resevwa nou lakay ou pou te kapab pote kèk ti detay ak kèk presizyon pou nou, sitou nan aksidan sa ki te pase dimanch pase a. So, ankò yon fwa n ap di w bonjou. Bonjou mesye, bon aksidan sa ki pase a, mwen menm mwen m son viktim tou. Pandan li vin kase anba machin nan epi se konsa tou, epi gon dam ki viktim li rele Madan Paul, li di konsa, e si w pa jwenn fren non, e si w pa jwenn fren. Epi gon dam, se yon kouzin mwen, li mouri yè, epi li di m konsa, li ale pou l kenbe m, mwen di konsa, pa kenbe m non, pa kenbe m. Epi, m te konsantre, epi m t ap pale ak Bondye, Bondye te tande m. Mwen di Bondye nan aksidan sa pa kite m wont, e m pa t fè kè kase. M pa t fè kè sote. Epi se konsa machin nan t ap pedale, li prale, epi mwen menm m ap priye. M ap priye, m ap priye, m ap priye, m ap kontinye priye, m ap lamante nan pye Bondye m nan. Epi se konsa, epi lè m rive yon kote, se lè sa a mwen wè mwen atè, mwen wè de pyebwa sou mwen, epi tout sak yo sou mwen. Bondye te ban m souf pou m respire. Li te fè m sòti kote m te ye a, mwen te sòti, w ap gade la tout kò m kraze, tout ponyèt mwen, epi tout pati la m yo, m pa ka sipòte yo, menm ke w wè m ap pale la, Bondye pa t mete m nan pami mò yo, men m rele mesye a, li vin jwenn mwen, mwen di l pran sandal nan pil sandal sa yo pou mwen, pikan t ap pike mwen anba pye m, li met sandal yo pou mwen. Se konsa m te tande yon vwa ki di m leve, pa rete la. Lè m gade m wè tout moun sa yo atè a. Mesye an te pran mwen, li te mete mwen deyò. Lè m sòti deyò, mari m ki te nan kay ansanm avèk mwen, mwen mande pou li. Li di m konsa ke li te ale pou l vole, li pa wè l. M di anbyen li mouri. Vrèman vre, li mouri. Answit nou genyen 6 moun ki mouri nan aksidan an. Genyen konbyen moun ki grav. Konsila a te pase lakay mwen. Bon, anvan nou rive sou pwen sa, rezon ki fè nou vizite w jodi an, se paske gen anpil rimè k ap sikile nan lari an ki ta vle fè konprann, aprè trajedi sa ki sot pase dimanch lan, kote ke n arive, kote ke nou arive pèdi tout moun sa yo, gen moun ki ta vle fè konprann ke otorite ayisyèn yo pa t bay figi yo puiske nou konnen nan Balaona nou gen yon konsila ki gen alatèt li Madam Thérèse Lorchamp. Ou menm antanke youn nan viktim ki te nan machin nan e ki arive pèdi mari l, kòman w kapab eksplike nou sa? Èske w te resevwa imaj oubyen sipò konsila Dayiti a Balaona? Wi, m te resevwa l. Li te pase la mèkredi. Li te pase la mèkredi, jedi, madi. Li te pase la pandan m te sot lopital, m te sot fè yon radyografi. Epi se pandan bagay lan t ap fè m mal, m te fè yon ti kouche la. Epi li pase, li pale ansanm avèk mwen, m te esplike li. Li te di m konsa, kòman pou l fè pou l sipòte nou, m di anbyen. Se ou menm ki konn kòman w ap sipòte nou, li te pran foto papye m, li te pran non mwen ak siyati mwen. Li te di m konsa, li gen yon inyon l ap fè ansanm avèk nou, ansanm a mesye, l ap envite mesye Yvon pou vin chèche nou nan konsila, pou l fè yon inyon ansanm avèk nou. Mwen menm m pa ka di l pa t pase. Si m di l pa t pase, konnen Bondye ap cancela m. E nan sa Bondye pran m la, m pa ka fè manti. Bondye pran m lwen, si m pa pami mò yo, si m la m ap pale toujou, se gras a Bondye. E li te pase epi m te gen medikaman pou m t achte, li te ede m nan fason pa l. Ke m di Bondye mèsi pou sa. Bon, bèl madam, nou di w mèsi dèske w te aksepte resevwa nou lakay ou. Nou p ap kenbe w anpil dèske nou konnen sante a pa fin twò nòmal, ni o nivo sèvo a tou nou konnen tout bagay pa fin nòmal. So, nou di w mèsi bokou dèske w te aksepte resevwa nou lakay nou pou w te kapab pote konfimasyon sa pou nou. Mèsi bokou. Ok, dakò. Nou retounen ankò, n ap kontinye vizite moun yo, youn pa youn. Fwa sa nou prale wè avèk yon jèn ayisyen ki te youn nan moun ki te responsab pou l te sipòte moun sa yo ki te viktim nan. E misye ta pral fè konnen ke Konsila Dayiti a Barcelona te pote anpil sipò pou moun sa yo. Ann al tande kòman sa te ye. Yon lòt fwa ankò nou twouve nou avèk yon jèn ayisyen ki te kanpe kif kif nan ensidan ki te pase dimanch lan. So, se yon plezi pou nou pou nou te pale avèk jèn gason sa, pou li te kapab ba nou kèk detay sou lanmò sa yo, kòman sa te ye, ki prezans, kòman ou kapab dekri nou sa k te pase a? Ok, mwen di bonjou avèk tout moun ki pa bò isit. Ok, 4 fi yon gason. Nan demen si Dye ve, gen yon lòt fi ki mouri. Ajoute 6 mò ki mouri nan Balawon nan. Men, kòman ou kapab eksplike nou 6 mò ki mouri nan Balawona a? Nou konnen gen Ayisyen sitou ki toujou ap viv nan yon peyi etranje, pa egzanp isit Sendomeng, men ki konn ap viv pou kont li dèfwa, ki gendwa pa gen sifizaman fanmi. Kòman pwosesis lan te ye? Èske l te osi fasil pou ou menm, paske w se youn nan moun yo fè m konnen ki t ap fè tout demach yo pou te kapab ede mò sa yo jwenn yon antèman kòmsadwa? Kòman demach yo te ye bò kote pa w? Èske l te osi fasil pou te arive jwenn mwayen, ekonomikman sitou, pou te kapab antere moun sa yo? E dezyèm fason an tou, nou konnen o nivo Balaona, gen yon konsila ki egziste ki gen alatèt li Madam Thérèse Lorchamp, ki ta sanse reprezante tout Ayisyen k ap viv o nivo Balaona. Kòman sa te ye ant ou menm ki se youn nan demachè aktivite sa avèk otorite ayisyen yo? Bon, mwen menm ki se youn nan demachè pou ki rezon, li se moun Jeremi, mwen menm mwen se moun Okay. Lè nou tout Ayisyen nou sòti nou kite peyi nou, n al branche nan yon lòt zòn, nan lòt peyi yon moun, se nou tout ki pou, mwen pou panse pa m, se nou tout ki pou ta gwoupe tèt nou, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou fè yon sèl. Paske si lakay te bon, nou tout t ap rete lakay. Mwen menm ki rekonèt, mwen rekonèt jèn demwazèl lan ki vin arive mouri an, mwen pa t la. Lan demen si Dye ve mwen vin konn sa, mwen kanpe pou li, mwen fè tout mwayen posib mwen kapab ansanm avèk konsil ayisyen an. Ok, genyen yon kesyon ke tout moun ap poze, kòm Balaona gen yon konsila, e jèn ayisyen sa ki mouri a, li pat gen fanmi nan zòn nan ki ta pou ede l, ki pou ta ba l yon antèman. Men ou menm ki t ap fè tout demach yo, èske w kapab di nou, èske w te resevwa yon apui oubyen yon èd o nivo Konsila Dayiti ki gen alatèt li Madam Thérèse Lorchamp ki te kapab fasilite w fè aktivite sa reyalize kòmsadwa? Wi, m kapab di wi, Madam Thérèse Lorchamp, mwen te jwenn èd li ki pou te kouvri mwayen posib mwen, paske mwayen posib mwen pa t pèmèt pou te fin acheve tout sa pou m te fè. Monchè brother pa m, nou di w mèsi anpil dèske w te aksepte kanpe devan kamera nou pou te kapab pote detay sa e konfimasyon sa pou nou. Se te yon plezi pou nou te pale avèk ou. Ok, mèsi. Hey hey guys, nou retounen ankò, n ap kontinye avèk pakou nou, nou p ap kanpe puiske nou bezwen pote tout enfòmasyon yo pou ou. Pa bliye, aprè nou te fin resevwa tout mò sa yo jou dimanch pase a, men yè ankò ta pral genyen yon lòt dam ki te nan lopital la ki pral arive pèdi lavi l. Nou te vizite paran l, nou te vizite sè l ki t ap eksplike nou kòman sa te ye e ki sipò li te jwenn o nivo konsila Dayiti a Balaona. Ann al swiv kòman moun yo te resevwa nou. Jodi an la ankò nou twouve nou egzakteman kay youn nan viktim nan menm ensidan ki te pase dimanch dènye a. Nou twouve nou avèk yon sè demwazèl ki ta pral arive pèdi lavi l ankò yè nan lopital la. Madam, kòman w ye? Kòman sante a ye? Mwen byen gras a Dye, byen ke mwen gen lapèn sè m nan nan kè m, men m eseye chache sipò m nan Bondye, paske Bondye bay li pran, ke non Bondye beni. Bon, madam, menm nou menm tou, sa vrèman fè nou mal paske se Ayisyen nou ye. Men, youn nan rezon ki fè nou deplase la, nou vizite tout fanmi ki viktim dimanch pase yo pou nou pale avèk yo, pou nou ba yo fòs ak kouraj pou yo kontinye. Men, nou ta renmen w eksplike nou ensidan pa w la ki ta pral rive yè a, kote ke sè w la ta pral arive pèdi lavi l nan lopital la ankò. Kòman sa te ye? Kòman ou kapab eksplike sa ki pase a aprè ke li te arive, nou kapab di, reziste anba aksidan sa, men li ta pral arive kanmenm pèdi lavi l? Kòman ou kapab eksplike nou, ba nou kèk detay sou ensidan sa? Detay m ka bay sou ensidan ki pase a, sè m nan ta prale nan mache nan Pòl dimanch ki te le 31, sè m nan ta pral nan mache epi li te twouve yon aksidan. Men aksidan l te twouve a, li te lopital, li te nan swen. Konsila te vizite nou depi lè l te lopital la. Li mouri, sa pa sòti ni nan mwen menm ki se sè l, sè Emma Guerrier, ki se sè l, sa pa sòti ni nan mwen menm ni nan konsil la. Jis li mouri, konsil la ede nou, li ba nou sipò l. Si nou te vle antere l isi, konsil la t ap ba nou menm sipò a. Men, fanmi nou te mande mò a Ayiti. Konsil la ede nou, li ba nou sipò l. Mò a antre Ayiti trè byen, pa t gen okenn pwoblèm sou wout la, okenn boulvès atravè de jan konsil la te fè papye pou nou, li te ede nou, li te ba nou sèkèy, li te peye kòb ya, li te mennen nou ale, tout bagay te pase trè byen, byen ke mò a nan mòg, li poko antere, men mò a te ale trè byen, li nan men fanmi l Ayiti. Anpil dèske w te aksepte resevwa nou lakay ou pou nou te kapab fè ti pale sa e pote konfimasyon sa. Si w ta gen yon mo de remèsiman ou ta vle di avèk konsila a oubyen avèk lòt sitwayen nan zòn nan ki te ede w, ou kapab pran lapawòl, ou kapab di l. Sila, nan non Jezi ki gen tout pouvwa e nou di mèsi ansanm avèk madam Thérèse, avèk chak moun ki sou bò kote l yo, chak alatèt moun de lè l pa la ki reprezante l. Nou jwenn sipò l, nou te jwenn sipò l, nou resevwa sipò a e sipò a rete nou byen. Nou di Bondye anpil mèsi e nou di l anpil mèsi tou. Ke Bondye beni nou. Mèsi madam. Se t on tristès pou nou, nou menm Ayisyen ki nan Barahona. E konsil la li menm li vrèman te kanpe avè nou a tout ekip li. E l te bay tout sipò l a tout moun ki t avè l yo. E li te filme yon papye pou nou, pou n te kapab mennen mò a ale Ayiti. E l te bay fanmi mò a sipò ke l kapab. Nou remèsye konsil la pou sa l fè a. Wi. E li k ap fè yon bon travay nan sosyete a. E tèt machin yo tou, n ap sipriye moun yo pou yo pa moute l ankò, paske tèt machin nan li pa vrèman bon pou yo. Paske traka sa yo nou p ap ka sipòte l. Mwen menm ki gason pèsonèl m p ap ka sipòte l paske mwen vwayaje nan lòt peyi, m vizite lòt peyi, ou konprann, tankou Chili, mwen wè kote moun imen, kote moun ap viv ak moun. De jan de bagay sa yo fò n pote plis pridan ladan yo pou yo pa pase ankò nan sosyete a. Ok, mèsi. Dakò. Hey guys pa bliye se la nap mete fen avèk pakou nou nan Niga Show, pa bliye pou nou te pote enfòmasyon e konfimasyon sa pou nou, nou te oblije itilize 2 platfòm ki se Niga Show epi Big Bello Production ki te fè nou viv moman sa yo, nap di tout moun babay a la pwochèn pou yon lòt emisyon.